M remake semèn sa a, entènèt la chofe, tout moun se yon kesyon de eleksyon, eleksyon. Gen anpil non k site, tankou komisè Jean Ernest Muscadin, ekonomis Etzer Emile, ansyen minis afè etranjè Dominique Dupuy, Fernando Estimé, malgre m pa wè non Martelly, bon m pa konnen si ke l ap parèt apre nan lis la, men Martelly poko, moun yo poko pale de li. Bon, kòm se pa yon lis ki ofisyèl tou. Men kisa m ka di nou ke sou kesyon an, se ke èske peyi a bezwen eleksyon? Bon, nou kapab di wi e non, men si n gade aspè nèg sa yo ki deja p ap regle anyen an, yon moun sou pouvwa a kote pèp la k mete l, kapab fè mye. Se sa se avi pa m. Men èske l posib tou pou kesyon eleksyon nan moman an la? Li pa vrèman posib koz nèg sa yo pa gen volonte. Dezyèmman, ti tan an kout. Lè tan an kout konsa, li difisil. M pa di l enposib non, men li difisil anpil paske si te gen volonte, gen anpil bagay ki te ka fèt. Bon, nèg yo bezwen kenbe pouvwa a tou apre 7 fevriye. Bon, nou poko konnen kòman sa ap fini. Men ann toujou rete nan kesyon eleksyon an. Men kisa ki pase? M santi Ayisyen manke toleran. E sa k fè m di sa? Ayisyen an, si li gen yon moun ke li vle, se chwa pa l, li vle tout moun mache ladan l. Men li pa dwe konsa. Chak moun gen chwa pa yo, chak moun ka chwazi moun li vle. Li ka di se entèl m ye, m pa kwè sa dwe deranje tèl moun. Paske m santi si moun nan se X li renmen, ou renmen Y, li gen pwoblèm avè w, non sa pa bon. M panse gen kèk bagay ki dwe chanje. M vrèman pa konprann kòmantè ayisyen ankò anba pòs moun, yo di sa yo vle. Sa yo se yon ekip atitid ki merite chanje. Paske moun nan pa dwe gen menm chwa avè w, li pa yon obligasyon. Si l gen menm chwa avè w, se byen, men si l pa genyen l tou, li ka chwazi moun li vle. E bon, avan n antre dirèkteman nan kesyon jan dewoulman bagay yo ye pou kesyon eleksyon an, men pa bliye ke Lin te fè yon entèvansyon, Lin fè yon entèvansyon sou komisè Jean Ernest Muscadin, pou l te, kòm ta di sa, bon, pou l minimize komisè la, paske l di l pa pale pyès lang, men Lin fè yon flay tou, paske lè w se Ayisyen, vrèman lang pa nou, lang manman n papa nou, se kreyòl. E lè yon moun pale franse, angle, espanyòl, se byen, men vrèman sa k pou nou an, se kreyòl la. Lè w wè kreyòl, ou wè Ayiti. E pa paske m pa ankouraje yon moun pale yon lòt lang oubyen pale franse, men kreyòl la se li tout moun ka pale. Jwenn yon granmoun kounye a la, se kreyòl la l ap pale byen avè w. Ann eseye pi klè a tèt nou. Men kounye a, kesyon m ap poze Lin, èske nou bezwen yon moun, nou bezwen yon moun ki ka retire n nan sa n ye a, oudimwens nou bezwen yon moun ki pou vin pale franse? Pa bliye ke nan 9 moun nou gen la yo, nou gen tout kategori moun. De moun ki edike, men petèt ki pa ayisyen. Paske m toujou di sa, peyi a bezwen moun ki ayisyen, ki pou nan tèt li, pou pèmèt ke li rale yon souf. Paske gen anpil moun ki pase la ki pa ayisyen. Paske pa gen moun ki ayisyen k ap dakò wè Ayiti nan sitiyasyon li ye la. E m panse yon moun ki ayisyen ap wè Ayiti avan tou. Apre deklarasyon Lin fin fè a, m panse li pran yon ti tap sou do men kote ke yo bani TikTok, Facebook li, kont sa yo, bon m pa kwè yo la ankò, paske pèp la fache, men te gen reyaksyon tou. Roody Sanon, Roody Sanon te eseye pale de sijè a. Bon, m panse l te vin avèk yon bagay ki yon jan enpòtan, men ki yon jan frajil. Paske youn nan bagay li te vin avè, Roody Sanon di ke kat sa yo fè Lin paske l pale GNS Muscadin mal, men gen moun la k ap detwi peyi a, k fon ekip bagay tout jounen ki live sou TikTok, sou Facebook, sou tout platfòm rezo sosyo yo. Men kounye a, e bon, misye ta vle ke pèp la fè menm bagay la tou, paske moun sa yo fè nou mal. E bon, m pa konnen kisa k nan tèt pèp la. Bon, se pèp la k konn kisa l vle. Oudimwens, èske yo bezwen yon moun ki pou kotche yo, pou kanalize yo nan kesyon sa? Bon, paske nan kesyon bani kont lan, m wè se te Minel ki te lanse videyo ki pèmèt ke moun yo te reyaji. Men èske n bezwen yon moun ki pou di n, men tèl moun ki dwe pale sou moun, men tèl moun ki pa dwe pale sou moun? Bon, m pa kwè. Bon, m pa konnen. Se nou. Paske gen moun k ap fè nou mal epi ki ap pale tout tan, n pa janm fè yo anyen. Se sa ke Roody Sanon te vle fè. Bon, m panse se yon apwòch, nou ka gade l byen, nou ka gade l mal, sa depan de moun nan. Bon, chwa pa nou. Paske fòk nou dakò avèk avi moun nan. E sa ka rive pa avi pa w, men fòk ou dakò se avi pa l. Ann travèse egzakteman nan sijè eleksyon. E sijè sa vrèman enteresan nan moman an la. Men, fò n pa kite kesyon eleksyon pran tèt nou, sepandan gen 9 nèg k ap piye yon peyi ki p ap fè anyen serye pou n bliye yo tou. Ase, èske se pa yon bagay nèg yo itilize pou fè nou bliye kò nou pou yo fin bwote sa yo bezwen bwote yo? Bon, sa se jis yon entewogasyon. Paske m di èske, sa se yon kesyon. E pa m di yo fè. E m panse ke anpil moun wè Ernest Muscadin byen. Anpil moun wè l byen, men konsa gen moun ki wè l mal. Men gen moun tou ki di ke komisè la se PHTK. E yo ba l tout koulè. Men ou konnen w ap tande ti bagay sa yo. E komisè la tou gen plent ki depoze pou li, lè n pale de defansè dwa moun, Pierre Espérance, sa son lòt bagay ki vrèman enpòtan, paske kominote entènasyonal la ap gade komisè Jean Ernest Muscadin nan yon lòt èy. Pa menm jan avèk nou menm Ayisyen k ap gade l la. E sa yo gen enpak. M panse blan p ap tèlman wè misye byen. E bon, nou mèt swiv wi sa m di a. Blan p ap tèlman wè misye byen pa rapò a plent tan dot lòt moun ki gen pa yon moun yo pral ka manipile jan yo vle, yo p ap wè l byen. Men m panse ke gen kèk moun ki vrèman enteresan nan lis yo mete deyò a, malgre l pa ofisyèl. E lè w gade pwofesè, ekonomis e pwofesè Etzer Emile, lè n gade Fernando Estimé, ansyen minis afè etranjè la, moun sa yo, m panse ke se de chwa ki vrèman enteresan. M pa di se moun pou n al vote non, mwen di se de chwa ki vrèman enteresan. E m ap pale an kad de fòmasyon moun sa yo. E m panse kesyon Jean Ernest Muscadin an, li leve yon deba, men fòk nou un peu toleran. Lè m di toleran, yon moun ka pou komisè la, yon moun gen dwa pa pou li. Men pa pou do nou pral di sa n vle sou li tou non, fòk nou respekte l. Men, youn nan bagay ke pou m di nou, nenpòt moun kapab di l ap kandida. Nenpòt moun ka kandida. Men kounye a, nou menm pèp la, e nou k pral di men kiyès n ap vote. Sa yo pa ka fòse n vote yon moun ke n pa renmen. Tout moun ap vote moun yo renmen. Ok, men moun nan tou li gen dwa pou l di l ap kandida. Men nou menm nou gen dwa nou tou pou n di m p ap vote moun sa. Yeah, se senp kòm bonjou. Pa paske yo di entèl ap kandida n pa renmen l epi nou tonbe di koze non. Men kòm entèl kandida, e nou pa nan li, epi n ap fè yon feso pou nou vote moun nou vle a. Men kounye a tou, pou kòman moun vote moun, poukisa moun vote moun? Èske se pou pwogram ni, e plan l genyen pou chanjman peyi a, ou ki bagay? Bon, m pa konnen kòman Ayisyen chwazi, men mwen menm m ta konseye yon moun gade pwojè moun nan, ki sòt de moun li ye, e kòman l patisipe avèk difikilte sosyete kote l ap viv. E tout bagay la se pwojè moun nan genyen lè l prezidan, kisa l genyen kòm plan, ki chanjman n ka pote. M pa bezwen blofè non, k pral di a nou wè X, nou wè Y, men sa n ka fè avè l, lè nou pa ladan l. Nou bezwen de moun onèt e kredib. De moun ki se Ayisyen tou, paske si l pa Ayisyen, li p ap ka fè anyen. De moun ki pa tchoul, de moun ki p ap pran dikte, de moun ki kwè nan kolaborasyon avèk entènasyonal la, men ki pa pral timoun piti, ti esklav. Nou bezwen de moun konsa. E malgre anpil moun nan reyaksyon yo sou rezo a fè kwè yon pèsonalite tankou Muscadin sanble avèk yon moun ki ka prezidan, ki p ap pran lòd nenpòt fason, ki p ap vann peyi a, ke moun yo ka fè konfyans. E gen yon kamarad ki pale avè m tou dènyèman, li di li plis wè Muscadin kòm yon chèf de lapolis, kòm yon minis jistis ke yon prezidan. E m te di l ke wi, ou toutafè kòrèk avèk ide ke w genyen an, men nou tèlman pa gen moun, nou tèlman pa gen moun, nou tèlman pa gen Ayisyen, sa vin rann ke tout moun wè, bon, m ka di yon majorite, pou m pa di tout moun, majorite moun wè Jean Ernest Muscadin kòm yon moun ki ka dirije peyi a valableman. Men gen yon lòt minorite ki wè ke misye pa kapab, e si l pran tèt peyi a, men ki sa k pase. E gen yon lòt bagay k ap pale tou. Yo di ke si ke komisè la demisyone pou l vin kandida, yo gen chans pou yo arete l. Anpil koze ap pale deyò a, men li rete avèk nou menm, pèp ayisyen, pou n di kisa n ap fè. Oh, bon, m manke bliye yon gwo towo la tou wi, ki se Guy Philippe. M panse ke n ap gen pou n fè yon videyo pou n pale de li, paske li nan lis la tou, ki se yon vrèman yon sòlda vrèman enpòtan nan lit l ap mennen an. Pa bliye ke yo toujou di se yon chèf revolisyonè, men pou mwen se yon nèg ki fè anpil mouvman. Ok, ret tann pou yon lòt videyo kote ke n ap pale de Guy Philippe, ok? Mèsi, thank you for watching.